Plus pase 24 etan apre sak pase nan zon ray la mantan koumoun kafou kote neg aksam atake yon bakop polise yudmo, prensipalman nan katye piyansuli, klima kontine ete fragil nan zon sayo ki leve suspek-suspek jounen mekou edi 16 out 2023. Se ak yon jel ouvri, yon jel feme, moun apfe ale vini, an pil ti biznis rete ak pot feme syoutou soukout ray la, ki kontine ap fèt ou ralanti. Depi le atak kont patroui la polisan ki koz, yon bon pati nan populasyon ap domi leve ak yon klima la perez. Atak ki fè, de ajan idmo soti blese, sin kwen yon sous proche, komisaria Omega, ki fè konen aktuellement viktim yo ki patro grav, ap pran soyn nan l'opital selon sa kaya ou nesesite. Epi tou, tou disposition deja pran pou bay repons apre Zak Saha. Dapre menm sous lan, ki fe konen yo pap tolere ou ken a tou fe aksam vin fe sa ou pipito nan komoun Saha ki san le pedi kontrol fos lodyo. Kote, depi kek jou la, resonsa bio. Pren disposisyon pou renfonse komisariya ki te atake. E, sa pa gen tro lontan tou, depi te de prezime malfekte, te tombe nan kad eshanj kou zam ak menm bakop Saha Dapre temwanyaj, sitwoyen nan komnyote ya ki pe pou pita pata pitris nan munisipalite sahar ki malgre tou pa mem jan ak yon ban lot kote nan zon metropoliten nan kap pase mouve mouman an ba fwe gangyo. Sepandan, direte pou konen ki a veni komnyote sahar ki ap respire ak mwen se pase yon milyon fom ak gason kote ata seksyon komnyal yo tan kou la val. Kupo? pou nsi te zon sa ou selman ki la genan kouri avek bandi san fwa nin lwa ki al plante piket an lè. An tou ka, menm lè, problem mwayen, rete kembe kom preteks ki ta ka empèche CSP nan fè travay li kom sa dwa nan chèche garanti loda klapè sou teritoar, enbe se chak jou ki jou, gang yo, avin bialèz, a ou gan, an ba dena wè konsey superior polisasyonal la ki finalman bay le gen. nan fe pekate shiska metnan devan fenomen ensekurite tet chaji sa a, yon ban moun konsidere tankou yon dezot planifiye. Yon dezot planifiye, wii. Nan entere ki yes, enbe, tou sa, se ak yon konteks sosyo-politik ki yi toujou pa kle, kote an pilje rete brake sou komnoten entenasyonal la, ki soubo pal, pran yon malen plezi nan kontinye ou le Haiti nan farin sou posibilite kom kwa pou ta deploye yon fwa ankor troupe etranje sou tibou Tessara ki malgre tou semble pou kwa ap delivre an ba grif bandi a sa pat ni bandi a kavat yon ban sekte deja konsire kom yon ekip teroriste.